Lavi pa frape tout moun menm jan, men lavi frape tout moun kanmenm. Moman difisil ke nou sibi, sikatris ke yo kite nan nou, tout sa yo pral enfliyanse kijan nou reflechi, kijan n santi nou, kijan nou panse nou. Fason ke nou santi nou nan lespri ap gen yon pakèt ensidans sou kijan n ap fonksyone nan vrè vi an. Plis nou an sante mantalman, plis lavi nou ap pi bèl. Menm jan tou, plis nou pa byen nan tèt nou, plis lavi nou p ap bèl, plis nou p ap santi nou byen. Bonjour, je suis Luzandre Cadet e jodi a n ap pale de sante mantal. Piske nou an mwa d'oktòb e ke mwa d'oktòb se yon mwa ki dedye a sante mantal. Petite clarification. Sante mantal, se pa fòseman maladi mantal ke li konsène. Non. Sante mantal, se yon eta de byennèt kote yon moun ka epanouyi, kote moun nan ka santi li byen nan po li e kote tou li ka rive jere pwoblèm ke li genyen. Se kijan nan tèt ou, ou rive jere sitiyasyon ki difisil yo, kijan ou rive fè fas avèk moman ki twomatizan yo, se kijan ou rive fonksyone, ou rive kenbe amoni avèk ekilib malgre strès. Paske sante mantal, sa afekte tout sa ki konsène yon moun. Li afekte kè kontan ou, li afekte sante fizik ou tou, li afekte rapò ke w gen avèk moun, li afekte randman ke w ap bay nan sosyete a, nan travay ou. Donk, li afekte lavi ou an jeneral, lavi chak jou, cela affecte la vie au quotidien. Par konsekan, tout moun pa gen maladi mantal, tout moun pa gen twoub mantal, men tout moun gen sante mantal. Or, sante mantal lan se yon bagay ki varye avèk le tan. Sante mantal ou ka chanje au fil du temps. Ou te gen dwa gen yon sante mantal ki te sipè, ki te trè pozitif, ki te rich, epi kèk tan aprè sa, ou gen sante mantal ki pòv. Paske sante mantal la, li aple a evolye. Chanjman sa yo, yo pral pwodui akoz de presyon ke w ap sibi nan vi w, de chanjman ki efektye nan vi w. Ok. Tout bagay sa yo, yo gen yon enpak sou sante mantal ou. Sitou, pa al fè erè pou n al kwè ke yon moun ki gen yon sante mantal ki pa twò anfòm, ki yon ti jan degrade, sa vle di ke moun sa, li fèb oubyen li manke volonte, li pa vle chanje sa. Non. Non. Ou pa konn kisa moun nan viv, ou pa konn ki valè bagay ke li viv anvan li pa kapab pran ankò. Ou pa gen menm fakilte pou adapte w avèk moun nan, ou pa gen menm fakilte pou sipòte menm jan avèk moun nan. Chak moun viv sa ki rive yo nan fason pa yo, ou pa konn pa ki valè bagay moun nan te pase. Donk, pa kouri al asime ke yon moun ki gen yon sante mantal ki pòv, sa vle di ke moun sa se fèb, li fèb oubyen li pa vle pran desizyon pou li chanje sa. Paske gon pakèt faktè ki ka degrade sante mantal yon moun. Je suppose qu'il y a plusieurs facteurs qui peuvent affecter la santé mentale d'une personne. Mais de cette vidéo, je vais citer seulement trois facteurs. Premye faktè, genyen maladi ke moun nan te soufri deja. Paske gen kèk maladi ki afekte sante mantal ou. Gen kèk maladi ke moun nan ka soufri ki ka afekte sante mantal li. Tankou depresyon, anksyete, trouble de l'attention, gen yon seri de bagay ki jenetik, paske sante mantal la, li konn afekte tou pa de faktè ki jenetik, menm jan tou li konn afekte pa de faktè ke se moun nan atravè mòd de vi l ki vin atire yo vè li menm. Donk, yon moun, pa egzanp, yon moun ki soufri de yon trouble de l'attention, se pa li menm ki chwazi sa, li fèt konsa. Donk, sa pral afekte sante mantal li e anksyete, depresyon, se pa toujou, èske m ka di se pa toujou moun nan ki chwazi tonbe ladan l? M pa kwè gon moun ki ta vle fè tèt li mal vre, ki ta chwazi tonbe nan depresyon. Se vre ke gen de moun ki rive sòti nan depresyon pi fasilman ke lòt. Gen de moun ki konbat depresyon epi gen de moun ki pa gen fòs pou yo konbat, men non, m pa kwè ke se yon moun ki chwazi rete ladan l. Donk, sante mantal la, li ka afekte enòmeman pa maladi mantal oubyen twoub mantal ke ou genyen. Le fèt ke ou gen dwa gen yon mòd de vi ki totalman diferan de sa ou ta vle genyen. Paske il faut le reconnaître, aktyèlman, anpil moun, anpil moun nan yon move eta pou sante mantal yo, se paske presyon sosyo-ekonomik ke y ap resevwa tou senpleman twòp pou yo, pou yo sipòte. Ou gen dwa jwenn presyon nan travay ou, presyon ke travay ou koze, presyon ke fanmi ou, presyon ke anviwònman ou koze. Ou gen dwa menm jwenn diskriminasyon. Tout bagay sa yo se yon pakèt presyon ki ka aji sou ou e ki ka mine lespri ou, ki ka aji, ki ka deteryore sante mantal ou. Epi, Twazyèmman, se eksperyans twomatizan ke ou viv deja. Se pa tout moun ki renmen pale de eksperyans ke ou viv ki te twomatize ou. Men, li pa rele twomatism pou ryen, mezanmi. Si li rele twomatism, se paske li afekte ou. Gen de bagay ke w te viv lè w te piti. Gen de bagay ke w viv ke w pa janm pale avèk, ke w pa janm pale de sa avèk moun. Gen de bagay malgre ou pale de sa avèk moun, li toujou afekte w, ou toujou santi l, ou toujou pote pwa. Donk se yon seri de bagay, yon seri de eksperyans ki ka mine sante mantal ou, ki ka fè ou gen yon sante mantal ki trè pov. Ces facteurs qui affectent la santé mentale, petèt ke nou pa ka chanje le fèt ke yo te gentan la, men nou ka travay sou sante mantal nou pou nou amelyore l, nou ka travay sou sante mantal nou pou nou ka santi nou pi byen. Gen yon seri de abitid, si nou pretann devlope yo, si nou pretann eksplwate yo, si nou pretann eksplore yo, ki ka ede nou santi nou pi byen. Yo souvan konseye moun pou fè egzèsis. Pa jis panse ke egzèsis se sèlman pou ou bay kò definisyon, pou gen misk, pou devlope fòs. Non. Egzèsis se yon trè bon bagay tou paske lè w ap fè egzèsis, kò w pwodui yon seri de òmòn ki fè w santi w byen, ki fè w santi w kontan. Je crois qu'il y a deux hormones que le corps produit lè w ap fè spò. Je crois que c'est Kijan òmòn sa yo rele ankò? J'ai oublié. J'ai oublié. J'avais les noms en tête, j'ai fait cet après-midi, mais j'ai oublié. Òmòn sa yo fè w santi w byen. E, premyèman, ce sont des éléments chimiques ki nan kò w, ki aji sou sèvo w, ki fè w santi w byen. Dezyèmman, le fait que w ap fè spò, ou konnen ke w ap travay sou tèt ou, se kòmsi se ou nan yon challenge avèk tèt ou, sa ba w enpresyon ke tu es utile à quelque chose, w ap fè yon bagay, yon bagay ou ka fè. Donk, sa deja, sa ka ede w, sa ka gen efè sou sante mantal ou ki ka pèmèt ou amelyore sante mantal ou. Anplis ke spò la, li pèmèt ou kenbe w anfòm, li ka ogmante estim ke w genyen pou tèt ou. Dezyèm bagay ankò ke mwen wè anpil moun fè pou travay sou sante mantal yo, se devlope yon pastan, se devlope yon atrè pou yon pastan oubyen eksplwate yon talan. Gen moun ki aprann fè desen, gen moun ki aprann fè yon seri de bagay kalm pou yo ka jwenn pè enteryè, pou yo ka jwenn, pou yo ka antre anndan tèt yo, pou yo ka retwouve yo, konekte yo avèk lanati, konekte yo avèk sa ki anndan yo a, yon fason pou yo santi yo pi byen. Donk, chache yon pastan, chache yon aktivite regilyè ki pou ede w detann ou, sa ap ede w travay sou sante mantal ou. Ensuite, il faudrait faire de son mieux pour manger mieux. Eseye evite kèk manje ki chaje grès ladan yo. Seigneur. Eseye evite kèk manje ki chaje yon pakèt eleman ki p ap itil kò w anyen ki serye, ok? De préférence, kòmanse aprann manje fwi, manger un petit peu plus sainement. Je sais qu'en Haïti, pour certaines personnes, c'est un petit peu difficile de manger sainement. Daprè sa yo di, an di se vre. Daprè sa yo di, paske gen moun ki di ke manje sènman, ça coûte super cher, avoir un régime, ça coûte super cher, etc. Men bon, eseye kanmenm manje sènman. Manje plis fwi, manje plis legim. Paske il y a des études qui ont démontré que le fait de manger sainement peut avoir un bon effet sur l'esprit. Donk, yep, manje sènman. Faites comme moi, mangez des fruits tout au long de la journée. Si seulement c'était vrai. Finalman, yon lòt bagay ki trè enpòtan nan etap pou travay sou sante mantal la, se chèche sipò. Chèche sipò, se klè. Ke se swa nan men pwofesyonèl, ke se swa nan men fanmi oubyen zanmi ke w fè konfyans, chache sipò. Antoure w avèk bon moun yo, ok? Antoure w avèk bon moun, moun ki konprann, moun ki ap ba w bon enèji pou w ka eksplike sa w santi. Se pa ke ou pral rakonte pou w ap plenyen non, men se yon fason pou w debarase w de sa ki anndan w lan. Paske souvan moun ki gen yon sante mantal ki pa fin anfòm, yo prefere kenbe tout bagay la pou yo, yo pa janm pale, yo akimile l, e sa, ça n'aide pas. Donk, chache sipò, antoure w avèk moun ke w gen konfyans nan yo oubyen chache èd pwofesyonèl epi debarase sa k gen nan kè w lan. Pale de li, mete l deyò, sa pral ede w. Si jiska prezan, pandan n ap tande videyo sa e ke, pandan n ap gade videyo sa, bon, n ap tande l kanmenm. Pandan ke n ap gade videyo sa epi nou poze tèt nou kesyon, n ap di tèt nou, Èske sante mantal mwen anfòm? E ke nou twouve ke nou ok, ke sa va. Super, je suis ravie pour vous, franchement. Men, petèt ke nou konnen kèk moun ke sante mantal yo pa fin anfòm. Kijan nou ka ede moun sa yo? Eben, kijan w ka ede yon moun sante mantal li pa fin anfòm? Premye bagay ou ka fè, se eseye pran nouvèl li. Sitou si moun sa konte pou ou, si moun sa reprezante yon bagay pou ou. Fòseman, si w ap pran nouvèl li, se paske li reprezante yon bagay pou ou, ou pa t ap pran nouvèl nenpòt ki enkoni. Antouka, pran nouvèl li, chache konnen kijan l ye, fè l konnen ke ou la, ok? Ou la pou li, si li bezwen pale, ou prè pou ou tande l. Dezyèm bagay ki sipè enpòtan, a mon avis, se aprann tande. Aprann tande lè yon moun vin rakonte w a kisa l ap di, lè moun nan vin rakonte w kijan l ap mal pase, kijan bagay yo vin konplike pou li. Aprann tande. Paske gen moun, lè yo vin rakonte w yon bagay, se paske yo bezwen yon kòmantè. Gen moun ki bezwen yon kòmantè, yo bezwen w di yo kisa ou panse, yo rakonte w pou yo ka gen avi w. Gen moun tou ki vin rakonte w paske yo bezwen ou ede yo jwenn yon solisyon. Men gen moun tou ki vin rakonte w sèlman pou yo ka mete yon bagay deyò, pou yo ka eksplike kijan yo santi yo. Yo pa vin chache pou ap vin pale yo de, Ah, tu as vécu ça? Mwen menm tou, j'avais vécu ça. Tu sais, une fois, ta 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 ta, oubyen tu sais, je connais quelqu'un, et cetera, et cetera. C'est toujours bien. Bon, je vais pas dire que c'est toujours bien. C'est assez bien de vouloir faire des parallèles pou ede yon moun konprann yon bagay, men gen de sitiyasyon moun ye, e ke li vin rakonte w, se jis tande l vle w tande. Li pa, e kòmsi li vle w rete la, kòmsi se miwa li kote, epi l ap pale epi w ap tande. Ok, donk aprann tande, aprann tande, aprann idantifye tou kisa ke moun nan bezwen. Èske moun nan, li jis bezwen zòrèy ou, oubyen èske moun nan bezwen zòrèy ou avèk pawòl ke w ka bay? Dantoulèka, aprann tande. An konklizyon, sante mantal gen pou wè ak kijan ou panse, ak kijan ou reyaji, ak kijan ou santi w tou. Se fason ke ou jwenn pou ou pwoteje lespri w tou de tout bagay ki ka voye enèji negativ ba ou, bay lespri ou. Pa konsekan, se trè enpòtan, ok? Li trè enpòtan pou w pran swen de sante mantal ou. Fè tout sa w kapab pou jere sante mantal ou. Si vous n'avez pas saisi les conseils que j'avais donnés, allez regarder de nouveau la vidéo. Vous pouvez toujours aller regarder de nouveau. Epi, pa bliye ke lè non sèlman sante mantal ou aji sou imè ou, li aji sou jan vi ou ye, men tou, li ogmante, yon move sante mantal ogmante risk pou devlope yon seri de maladi. Tankou yon moun ki gen yon move sante mantal, li trè a risk pou li fè maladi tankou maladi kè, pou l fè kansè, pou l fè stroke, paske jan de bagay sa yo gen yon se, yo gen yon sòt de koneksyon avèk sante mantal la. Epi, oh, peti konsèy, e se serye, jere alimantasyon, se trè enpòtan paske karans an sètèn vitamin, karans an sèten eleman, sèten konpleman, yo ka pwovoke kèk ti derègleman mantal, seryezman. Menm jan tou gen viris avèk bakteri ke lè w atrape yo ki ka deranje lespri w e sa ka gen efè sou sante mantal ou. Men bon, j'imagine que c'est pas trop le sujet d'aujourd'hui. J'ai manqué d'énergie dans la vidéo d'aujourd'hui. Dommage. Mais ça ne veut pas dire que ma santé mentale n'est pas au top. Je vais bien. J'espère que nou menm tou nou byen. C'est juste que la santé mentale, c'est un sujet un petit peu plus sérieux que d'habitude. Ça me met un petit peu dans les nuages parce que je réfléchis aux gens qui ont des problèmes de santé mentale et qui n'ont jamais pu en parler oubyen ki pa janm rann yo kont de sa. Donk, kòmanse reflechi sou sa. Poze tèt nou kesyon, kijan sante mantal nou ye? Et comme j'ai dit, chercher du support, chèche fason nou ka amelyore sante mantal nou. Donk, voilà. Ha! À lundi prochain, j'espère, j'espère vraiment. Passez une bonne semaine. Bye.